Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Moyer, m se yon jèn fotograf. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou ou, kote ke m pral pale w de 2 objektif ki se 75 300, 50 milimèt, otreman di lens, ou menm ki pou ka plis presi. Sou chanèl sa nou pale de motivasyon, nou pale de kòman w fè kòb avèk telefòn ou, e nou fè entèvyou avèk jèn atis, nou bay kèk ti astis sou telefòn ou, kijan pou manye l. N ap pran ti poze epi n ap tounen. Mèsi paske ou t ap gade videyo a, sa vrèman fè m plezi. Kote ke ou vle aprann plis konesans, ou menm ki se yon jèn fotograf ki fenk ap vini, ki pa gen konesans nan lens, m konseye nou menm swiv chanèl sa paske nou pote bèl astis pou nou, bèl konsèy. Nou pa nan kòmsi ke fè rezèv kot verite a ye a, se la nou di w. Ou menm ki se yon jèn fotograf k ap kòmanse avèk yon kamera ki pa full frame, ki pa plen fòma, kamera kòmsi T2, T3, T4, T5, T6, ensi de swit. Kamera sa yo, yo pa plen fòma. Diferans ki genyen ant 75 300 e 50 milimèt, 75 300 an, se yon lens ki zoom li ye. Se yon lens zoom li ye, kote ke li ka soti, li ka antre. W ap wè kòmsi ke li long, w ap wè l pase nan videyo an. Swa se yon lens kòmsi ke lè w nan aktivite kiltirèl, lè w nan aktivite kòmsi ke yon maryaj ou prale, l ap ede w anpil a distans pou pran kèk foto. Avantaj li genyen, si w nan studio foto studio w ap fè, lè w se yon jèn fotograf e w ap fè foto kòmsi tèt moun nan sèlman, ou ka kòmanse avèk yon 75 milimèt. Si w ap fè foto studio sèlman, oubyen si w ap fè an plennè, se tèt moun nan konn w ap pran sèlman, achte l je fèmen, paske l ap ba w pi bon detay. Si w gen flash, si w gen softbox, sa ap ede w anpil. Se avè yo kòmsi ke m fè foto studio lè m ap fè foto tèt moun nan sèlman. 75 300, se avantaj sa li gen sou 50 milimèt lan, kote ke ou jwenn plis definisyon nan foto a ke lè w itilize yon 50 milimèt. E lens 75 300 an, li ouvè avèk 4.0 oubyen 3.5. E m pa twò kenbe l nan tèt mwen, sa fè kòmsi ke m pa di nou l egzakteman. E lè w ap fè foto avèk kòmsi ke 75 300 an, pou mwen menm, lè w gen yon kamera ki pa plen fòma, ou konnen ke ou bezwen kòb pou fonksyone, m pa konseye w achte l pou kòmanse. Wi l bèl, wi l atire moun sou ou, lè ou kanpe yon kote avèk 75 300 tout je sou ou paske lens lan bèl, li resan, men w ap fè mwens kòb. Sou chanèl sa nou ede w, se pou w ka fè plis kòb kote n ap ba w pi bon estrateji. N ap pase avèk lens 50 milimèt lan. Lens 50 milimèt lan, se yon lens ki ouvè avèk 1.8, gen ki ouvè avèk 1.4. Se yon lens ki fiks li ye. Lè m di lens fiks, li pa zoome, li pa dezoome. Sa vle di ke li fiks. Avantaj 50 milimèt la genyen, lè kòmsi ke nou nan aktivite, kòmsi ke lakay yon moun, li rele w pou al fè yon foto pou li, w ap sove kòb la pi rapid. 90 pousan, foto ap rive nan jenou moun nan. Pa kont, 75 300 an, 90 pousan, lè w lakay yon moun, pa gen twò gwo espas, foto ap rive nan pekto moun nan kanmenm, li p ap rive pi ba. Ou mèt fè tout sa w te vle, fò w ta fè anpil bak, lè w pa plen fòma, pou sove kòb sa. Se sa k fè lè w kòmanse ak 50 milimèt, li vrèman avantaj ou, kote ke w al lakay moun nan, pa gen twòp espas, moun nan gentan konprann ou, p ap ka pran tout kò l, kòb la ap fèt kanmenm. Se sa k fè m konseye w, ou menm k ap achte yon lens pou kòmanse, achte 50 milimèt ke 75 300. Paske 50 milimèt lan, li se yon lens ki ede w anpil, anpil, anpil. E si ke ou gen studio, ou gen yon kamera ki pa plen fòma, e ou ka achte 50 milimèt la pou kòmanse tou, l ap ede w anpil, men sèlman w ap fè yon ti jan, yon ti bak anplis. Si espas lan pa twò long, l ap ka ede w konsa. Paske lè ou se yon jèn fotograf ki fenk ap vini, pa al chèche atire moun twò rapid avèk materyèl ou. Al chèche kliyantèl, al chèche pou fè kòb. Paske lè konsa, l ap ede w anpil, anpil, anpil pou gen plis kòb pou ka achte materyèl pi vit. Ke w ap kòmsi enpresyone moun lè w gen yon kamera nan men w, parèt yon kote, kamera bò tèt ou, kamera agoch, kamera adwat. Non. Chèche fè kòb, pa chèche atire moun sou nou. Lè kòmsi ke ou atire plis moun sou ou, ou pa fè kòb, poukisa w atire moun sou ou? Men lè ke w ap fè kòb, w atire moun sou ou, li vrèman bon. M konseye ou menm ki se yon jèn fotograf ki gen kamera ki pa plen fòma, kòmanse avèk yon 50 milimèt. Paske gen aktivite ke w ale, fò w sove kòb la avè l, gradyasyon yo, e se yo menm, batèm yo, se yo menm, w ap jwenn majorite fotograf gen lens sa, se avè l yo sèvi. Majorite tou ouvè avèk 1.8, li fòseman pou yon fotograf Ayiti gen yon lens 50 milimèt ki ouvè avèk 1.4, paske yon ti jan chè, men lens 1.8 lan pa twò chè ke sa, li ka nan 150, li ka nan 125 dola ameriken sou Amazon. Si w ta renmen achte cover sou kamera 6D, ou ka tcheke sou Marketplace, w ap jwenn. m kwè l vann 800 dola ayisyen pou kounya, li pa twò chè ke sa. Se videyo sa m te pote pou jodi an, kote ke nou menm ki ap toujou ekri m sou Instagram, mande m konsèy, sa yo vrèman fè m plezi, m renmen pale avè nou. Sa yo ede m avanse tou fè plis efò. Lè konsa, mwen santi m kontan paske mwen ap ede lòt jèn. Si m te konn jwenn sa yo lè m te fenk ap kòmanse, nan nivo m ye a, m pa ap janm ladan l. Lè konsa, m te konn ap pi lwen. Mèsi, a la pwochèn pou yon pwochèn videyo. E sonje ban nou pous ble a, se li ki fè kè nou kontan. Sonje abone, sonje pataje videyo yo. Lè konsa w ap fè yon zanmi w ki fotograf wè videyo a. Mèsi, a la pwochèn. Peace.